wi. Devan de, devan de. Les masques aujourd'hui sont tombés et la vérité apparaît au grand jour. Mezanmi, Morvan Micatin pran nan gwo konplo. Pwovèb kreyòl la di, konplo pi rèd pase wanga. Lè n fin tande deklarasyon komisè gouvènman Pòtoprens lan, Jacques Lafontant, li santi l kontan, li santi l ozanj pou arestasyon sila a. Jiskaske l rive remèsye Senyè a pou viktwa sa a ke l genyen. Eben, touswit aprè deklarasyon chèf pakè Pòtoprens lan, odyans okoreksyonèl la pral kòmanse. Aprè grefye a fin li ak dakizasyon an, jij Jean Wilner Morin ki te fè ofis de prezidan tribinal koreksyonèl la, mande ministè piblik kote prèv ke li genyen pou yo kenbe Morvan Micatin nan prizon. Yo pat gen okenn prèv. Yo rete bouch be. Malgre tou, menm viktim nan pat prezante nan odyans la. Sa vle di, pat gen evidans pou odyans la te fèt. Se youn nan rezon majistra Jean Wilner Morin repòte odyans la pou mèkredi premye mas k ap vini la a. Nan sousi pou sekretè Gowen nan kapab prezante e an menm tan tou pou ministè piblik la kapab vini ak bon jan prèv lè nou konsidere demand an libète pwovizwa avoka Micatin Morvan yo te fè, men malerezman jij la pat akòde e yo estime se yon gwo abi kliyan yo ap sibi. Voici l'acte d'engagement. De ak angajman sa a ki se yon ak ki purman sivil, prive, le parquet de Port-au-Prince deside yo desène yon manda damne kont Morvan pour son nom ou à cause de son nom, e kisa yo pral mete ladan l? Yo pral mete vòl, eskwokri, association des malfaiteurs, par le fait que li siyen yon acte d'engagement pou li ede yon moun ki nan biwo l pou ke li peye yon dèt ke li dwe. Pa la swit, lè nou vini nan pakè a, kisa nou fè? Lè n al jwenn le commissaire qui a été saisi du dossier, le commissaire Michel Christophe, qui a bien compris la question et ki te di piblikman, li te di piblikman, li pa wè poukisa, si l te konnen te konsa sa te ye, li pa t ap desène manda a. Donk yo te endui l an erè. E te pa devan le mesye Pascal Grégoire Rico. E pa la swit, le parquet de Port-au-Prince fè enjonksyon a mesye Morvan pou yo depoze kòb la nan grèf la. Lè nou ale nan grèf la, ansanm avèk mesye Pascal Grégoire Rico, nou depoze kòb la e li siyen yon ak de dezisteman ke m ap pran lèkti pou nou de ak de dezisteman ki ekstrèmeman enpòtan. Men sa li di nan ak de dezisteman an. Je soussigné Pascal Grégoire Rico, propriétaire, etc., etc., assisté de mes avocats Fernand Pierre et Vladimir Hyacinthe, respectivement identifiés, etc., reconnaît par le présent avoir volontairement et librement désisté de façon irrévocable, tant pour le présent que pour le futur, de la plainte déposée au parquet de ce ressort en date du 17 février 2023 contre le sieur Micatin Morvan dans le cadre du dossier relatif à l'engagement signé par lui en faveur de la dame Mondésir. M pa konn si nou konprann non. Sa vle di, mesye Grégoire ki ta sipoze viktim nan, li rekonèt e ke mesye Morvan pa t genyen anyen pou l wè sinon ke l te pran yon angajman. Men mentenan, mentenan, e mentenan, li di ke le soussigné, li di ke li rekonèt avoir reçu la somme de 125 000 gourdes, valeur représentant le montant du litige entre lui et la dame Mondésir, c'est-à-dire dans. Monsieur Pascal Benoît Rico et la dame Ania Mondésir. Non, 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 non. Non. La seule du crime, Alicia Mondésir. Et la victime. Victime, Pascal Grégoire. La victime, Pascal Grégoire. Pascal Grégoire. Mercredi, ce mercredi, mercredi, ce mercredi, mercredi 2022. Silvouplè, silvouplè, jis sur l'Avantine 3. Sur cette Avantine 3. Étant donné que, mes amis, mais on n'a pas terminé encore. On n'a pas terminé encore. Commissaire, commissaire, on n'a pas terminé encore. Gwo kesyon k ap poze, èske mèkredi premye mas k ap vini la a, Morvan Micatin ap jwenn liberasyon l pandan anpil moun vle fè kwè gen gwo men kache dèyè arestasyon sila a? Étant donné que on est au correctionnel, où le prévenu peut se faire représenter par son avocat, c'est clairement établi. Je sais que vous êtes magistrat établi. Donc, sur ce, en vertu même de ce principe, sans évoquer la question de la liberté individuelle et pour qui sont ici, je demande sur Simplement une question civile, magistrat. D'ailleurs, magistrat, il s'agit d'un acte d'engagement. Un acte d'engagement a été pris par le sieur Morvan. Se portant garant, magistrat. Il se porte garant, magistrat. Il se porte garant, magistrat. Sur l'Avantine 3.